Sa k ap fèt? Adon fokis sou ekran w la ankò. Jodi a mwen vin pale w de metye serigraf. Yon metye ki nan domèn fè rad, fè moun bèl, fè kominikasyon atravè imaj oubyen mesaj. Serigraf la se yon espesyalis nan domèn enprimri pa yon metòd ki rele serigrafi. Mwen pral defini serigrafi epi byen dekòtike metye serigraf la pou ou toutswit aprè jingle la. Serigrafi se yon pwosede atizanal oubyen mekanik kote pwofesyonèl nan domèn sa itilize talan li, bon sans li ak de men li yo pou fè enpresyon dirèk sou de objè. Enpresyon sa kapab alamen oubyen alamachin, ka teknoloji a vini avèk de aparèy ki fè enpresyon sa yo. Orijin serigrafi a. Serigrafi tekstil la egziste depi dè milenè. Se pi ansyen fòm enpresyon. Mo serigrafi a se yon konbinezon de mo laten sa, sercom, ki se ti filaman tankou fil arenye yo, sa ou fè twil avè yo a, epi mo grèk graphein, ki vle di ekri oubyen desine. Selon istoryen yo, se Chinwa yo ki envante teknik ansyen sa. Answit, vin genyen atizan japonè yo ki adopte pratik sa. Answit pita, vè dizuityèm syèk la, serigrafi vin rive ann Ewòp. Men li te pran anpil tan avan li fè siksè, akoz ke may pwodui sa ki rele swa, SOIE, mwen sot pale w de li avan, sa ki sèvi pou fè ekran, te vann twò chè. Se pral jis an ventyèm syèk, lè pri pwodui sa vin pi abòdab, plis moun te kòmanse achte li epi ap devlope sektè sa. Serigrafi a vin trè popilè an rezon de bèl rezilta li bay yo, sitou akoz li se yon pwosede atizanal. Serigrafi se yon ar a 100 pou 100. Kounye a, pwofesyonèl sa, serigraf la, se alafwa yon teknisyen e yon atis. Nan kote teknik la, li itilize yon pwosede ki trè ansyen ki rele pochwa, ki se yon fèy dekoupe yon fason pou pati ki dekoupe a vin fòme yon desen, li vid, ke yo pral repwodui sou sifas yon objè atravè yon bwòs ki gen penti ladan l. Sa se pou pochwa la, yon ansyen envansyon. Kounye a, serigraf la itilize teknik sa atravè yon sifas ki rele ekran, oubyen screen, ki genyen chema objè li pral enprime an ladan l. Li depoze ekran sou yon sipò epi li aplike lank lan nan ekran, ki pral pase nan pati vid la pou depoze sou objè k ap enprime a. Objè sa kapab se papye, katon, bwa, seramik, metal, vè, men sitou tisi, presizeman mayo. Nan yon enprimri oubyen nan atelye, serigraf la travay prèske kanpe nèt. Li antoure avèk tout koulè lank, sa ki rele plastizòl nan langaj pwofesyonèl la. Li gen plizyè dimansyon ekran kote li, epi aparèy li toujou ap chofe pou ka seche penti. Li ka travay sèl, men li pi pèfòman e pi rapid lè li ann ekip. Travay atis serigraf la se pou li repwodui yon vizyèl sou youn oubyen plizyè egzanplè, pou yo tout sanble, tout menm jan. Tout moun abiye ak rad ki enprime pa serigrafi, ke se lè gen fineray, nan gwoup legliz, lè anivèsè, oubyen jis pou fashion, tankou pa egzanp mayo sa ki sou mwen an. Teknisyen serigraf la travay daprè pwòp kreyasyon grafik li, oubyen daprè motif kliyan ba li. Dabò, li fabrike yon imaj negatif de eleman li pral enprime an, answit li repòte li nan yon screen, epi prepare sipò li pral enprime sou li a. Atravè yon zouti ki rele raklèt, lank lan pral pase epi antre nan tisi a ki nan planchèt la. Pou fòmasyon metye sa, nan anpil lekòl pwofesyonèl kote y ap dispanse kou teknik, yo bay fòmasyon sou metye sa ki pa dire lontan. Adefo de yon lekòl pwofesyonèl, konn gen de seminè sou serigrafi, sitou ann Ayiti, ki bay nosyon de baz yo, aprè kwa, jèn nan chèche apwofondi konesans li atravè de titoryèl sou YouTube nan domèn sa, epi atravè kèk eksperyans pèsonèl epi an gwoup. Jan mwen sot di nou avan, lontan metye sa te manyèl sèlman, men kounye a, serigraf la fè apèl a de lojisyèl PAO, ki vle di pwodiksyon asiste pa òdinatè, aparèy fè dekoupaj motif yo, epi machin fè enpresyon otomatize avèk yon grann presizyon. Pou salè a, serigraf la pa reyèlman gen yon salè, ka jeneralman li se yon pwofesyonèl endepandan, sa nou rele freelancer an anglè a. Kòb l ap fè a depann de kantite kontra li jwenn, epi de ki tip de enpresyon li fè, paske chak sipò yo gen yon pri sèvis yo ye. Sepandan, nan tan nòmal, lè gen bon jan aktivite, yon serigraf kapab fè oubyen touche anviwon 1800 dola, 2000 dola US pa mwa ou plis, si l ap evolye nan yon gran peyi. Ann Ayiti, li ka fè anviwon 40 000 goud, 60 000 goud le mwa, lè gen bèl kontra, bèl aktivite. Nou konnen gran evenman konn gen nan peyi yo, fèt chanpèt, lè gen kanaval, lè pral gen eleksyon tou. Sitou evenman sa yo, konn gen de gran kontra pou moun nan domèn sa yo. Se tou pou vlòg jodi a. Se te yon plezi pou prezante w li. Pa bliye abòne ak kont sa e chanèl sa pou dekouvri plis kontni enteresan. Disi la, mwen di nou orevwa e a trè byento.